Yvenchy, poukisa k fè e Brezil ou rete ou pa antre Ozetazini? Poukisa k fè ou pa pran wout la? Èske se parese ou parese? Poukisa k fè ou pa fè moun fil pou ou? M jwenn anpil kesyon konsa. Poukisa e Brezil ou rete pandansetan ou pa rantre lajan? Youn nan bagay pou n pa di mezanmi. Premyèman ban m di nou byen. M pa al Ozetazini paske m pa gen yon bon zanmi Ozetazini, m pa gen yon bon fanmi ki pou resevwa m. Yon lòt bagay ankò, èske si yon moun t ap resevwa m Ozetazini, li t ap ka resevwa m avèk pitit mwen an, avèk madanm mwen? Paske m p ap fè wout la san youn. Ni pitit mwen, ni madanm mwen. Sa se yon lòt. E kòman nou fè konnen m p ap antre kòb o Brezil? Èske nou konn ki travay m ap fè? Èske nou si kont bank mwen? Gen kèk bagay fòk nou pa di. Ok. Antouka, si gen yon moun ki asepte resevwa m, a pitit mwen, a madanm mwen, fè m konnen. Paske nou deja konnen ke m p ap ka di m ap pran wout la oubyen pou yon moun di l ap fil pou mwen, pou m kite isit Brezil, san m pa pati a pitit mwen an, san m pa pati a fanm ke m renmen an. Sa, li enposib. E èske nou kwè tou, si m rive Ozetazini, m ap viv pi byen ke jan m ap viv o Brezil la? Antouka, m pa di ke m ap viv tankou yon moun Ozetazini, paske m poko viv Ozetazini, men mwen menm jan ke m ap viv Brezil la, sèl sa m konnen, m p ap mal viv. Èske nou menm k ap ban m konsèy pou m kite isit, kite isit konsa, èske lè m rive lòt bò a, èske nou konnen ke m ap ka alèz vre jan m alèz isit lan? Antouka, si gen yon moun ki deside fil pou mwen, fè m konnen. Si gen yon moun ki vle m pran wout la vre, k ap ka resevwa m lakay li, ak tout pitit mwen an, tout madanm mwen an, fè m konnen paske m ap vini. M ap vini paske mwen anpil moun ekri m k ap ban m konsèy sa, kite Brezil, kite Brezil, paske Brezil pa gen anyen. Antouka, m ap vini. Depi n ap resevwa m ak pitit mwen an, madanm mwen an, m ap vini byen rapid.